Aktyèlman la, m vin dekouvri yon bagay la ki se yon mèvèy di mond. Nan sa ki gen pou wè ansanm avèk konstriksyon modèn. So, jodi a la, nou vin wè yon bagay ke mwen pèsonèlman, lè ke m te lekòl, yo te konn ap pale de li nan liv, ki se Le Géant. Kanal Panama, zanmi. So, m espere ke ou enjoy ti videyo sa e pataje l ansanm avèk yon lòt moun. Nou pral antre, n ap fè w viv tout bagay, kòman bato ap pase, eksetera, san pwoblèm isit Panama. N ap avanse. Canal de Panama, guys. Tout sa w dwe konnen de Canal de Panama. So, gen anpil dokimantè, men mwen menm pèsonèlman, sa ke m te konn wè nan dokimantè oubyen sa ke m te konn wè nan liv, jodi a, mwen viv yo. Ok, e ou menm tou m pral pataje yon ti kout istwa ansanm avèk ou. Kanal Panama li menm, li egzatteman li konstwi nan ane 1909, ok, men sepandan li kòmanse operasyon egzatteman an 1914. Poukisa ke yo te jije nesesè pou yo te kòmanse ansanm avèk yon kanal de Panama? Ban m eksplike nou poukisa yo te konstwi kanal sa, se ke nou kapab gade koneksyon maritim ant Amerik di Sid oubyen ki lè ke yon bato ap soti an Azi oubyen an Ewop pou ke ale nan Amerik di Nò, ke koneksyon sa pou ke l te posib yo te oblije konstwi kanal Panama sa ki t ap pèmèt ke pou ke olye ke bato yo fè tout tou Amerik di Sid la e ni Amerik Latin nan, ok, yo oblije itilize kanal de Panama sa pou yo kapab travèse pou y ale Meksik, Nikaragwa, ansanm ak lòt peyi ki nan Amerik di Nò e nan Amerik Santral la. Kisa sa fasilite? Sa fasilite pou ke bato yo menm yo ekonomize plis kabiran e sa pèmèt tou pou ke yo depanse mwens lajan. Men sa m pral di nou la se yon bagay ki trè trè enpòtan. Kanal de Panama sa ke n ap gade a la, egzakteman, li pèmèt gouvènman panameyen an fè dè milyon dola pa ane. Wi, dè milyon dola pa ane. Kounye a la, m fin ban nou yon ti kout istwa, ann ale nan reyalite a pou n al wè jan bato ap pase kounye a la. Sa n ap gade a la dèyè m nan la, guys, se kanal Panama. Wi, ke se la ke tout gwo bato yo menm ke yo pase. Ki wòl kanal Panama a li menm? Ke li pèmèt ke koneksyon bato k ap soti swa ann Azi oubyen swa ann Ewop nan direksyon Amerik Santral oubyen ki pral Lèzetazini, kanmenm fòk yo pase la. Kanmenm fòk yo pase la paske se sa k ap pèmèt pou ke bato yo menm yo pa oblije ap fè tout tou Amerik di Sid la, sa ap pèmèt ke yo pase alèz la pou yo rive pi rapid nan Amerik di Nò e nan Amerik Santral la, kote ke y ap depanse yon kòb, wi, se si ke y ap depanse yon kòb pou ke yo pase la, paske chak bato ki ap pase la, pa jou la, Kanal Panama li menm, li jenere 9 milyon dola a gouvènman panameyen an. Wi, e sa se yon bèl dil, wi. So, nou kapab gade, viv sa ansanm avèk mwen, se yon bèl eksperyans. Nou te konn wè l nan videyo, nou te konn wè l nan liv. Jodi a la, m la, m prezan, Ayiti represent, nou pral fè videyo. Ok guys, sa ke n ap gade la anba la, ke se bato, ke se yon bato ki ap vini la, ok. Ke lè bato ap vini la, lè ke l rive la, tout manèv yo ap fèt pou ke l pase la san pwoblèm. Panama li menm ke li gen plizyè pati. Ou wè, bato sa k ap pase lòt bò a la, ale l prale. Ok, sa ke se ale l prale. La gen youn ankò ki ap vini pou ke l ka ale. Nou wè? Li ap vini pou ke l ka ale. Antouka, ke se yon bèl eksperyans. M t ap swete pou ke nou pa sèlman wè bagay yo nan liv oubyen sou TikTok oubyen sou rezo a, men nou ka vini pou ke nou vin viv yon eksperyans konsa. Gade kantite touris ki la, ki vin viv yon eksperyans konsa isit Panama. Bèl bagay nèt. Nou wè la, gen yon bagay ki pral pase la. Ok, ban m montre nou kisa ki pral pase la. Jan ke m te di nou an la, nou wè ke la, nivo lanmè a li menm, ke li nòmal. Sa se bato a. Otomatikman la ke anba a la, pral pase moute, epi sa li menm, l ap pase desann. Gade yon bagay, konparativman pa rapò ansanm avèk jan ke l te ye avan, nou wè, dlo a li menm ke li desann nèt. Otomatikman li fin desann la, y ap avanse ansanm avèk bato a. Epi tou, la, yo menm, y ap ouvri konpatiman sa, epi boum, pou ke bato a li menm, li travèse. Epi pwent lòt bò a li menm, l ap ogmante. Nou ka fè de diferans, guys. Si nou gen yon ti zoom la, n ap wè. ki anba la ke nivo dlo a li ogmante, epi anba la li pratikamente nivo dlo a li menm ke li bese. Ok, pou bato a li menm li kapab pase la alèz, li soti la, li prale. Nou wè, la l ap ouvri, l ap ouvri, ke se de yo ye, nou wè ke se de yo ye, y ap ouvri pou bato a li menm, ke bato a la, pou ke bato a li menm li ka pase. Men bato a ap deplase guys, bato a prale, e bèl bagay nèt, bèl bagay, nou wè. Bato sa li menm ke li soti China, an Chin, e l ap travèse, ok, l ap travèse kannal la la nou wè. Bèl bagay, bèl eksperyans, epi tout bagay trankil. Konprann? Bèl eksperyans. Men sèlman sa m vle nou konnen se ke e moun ki sou bato ki pou travèse bato a la ki nan kannal la la, se Panameyen yo ye. Depi bato rive la, se Panameyen ki pou travèse bato nan kannal la. Bèl bagay wi mesye. Gad yon lavi non mesye. Tout peyi ap fè kòb. Tout peyi ap fè kòb. Ayiti ap ranse. Antouka. Anba la, ke nivo dlo a li menm ke li gentan ogmante pou ke bato a li menm ke li pase. Nou wè? Anba la, ke nivo dlo a gentan ogmante pou ke bato a li menm ke li pase. Ok. Bèl bagay wi. Kanal Panama. Men kote y ap fè kòb yo la zanman m. Byen trankil, peyi ap avanse, bèl eksperyans. So, di m kisa w panse nan yon kòmantè. Di m kisa w panse nan yon kòmantè. E ide videyo m yo, se pa pou m di w pou ko vin Panama non. Men, se vin wè, se pa sèlman li bagay yo nan istwa, men se vin fè eksperyans. Si w pa wè m sou rezo a, se paske w pa abòne ansanm avèk paj la. N ap wè nan yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Tchaw!